Salutations à tout le monde. E kòman nou ye? M espere ke nou trè byen. Mwen se John Marc Louissaint e kòm anpil moun konnen sa deja, mwen se yon jèn politisyen e ki ap etidye lontan sou sitiyasyon peyi m Ayiti. E mwen kòmanse panse e m kòmanse travay tou nan sa m kapab. Mwen sonje m te fè, m te kòmanse l ann Ayiti, mwen te fè fòmasyon mizikal pou les jeunes et pour l'enfant d'Haïti, Pòtoprens. Sa m te konn fè timoun yo peye 100 goud ayisyen chak mwa. Mwen te gen anviwon prèske 350 elèv e m te konn ede a Pòtoprens. E mwen fè, mwen te gen asosyasyon AJPOD, e Association des Jeunes pour le Développement Onavil, te genyen Pòtoprens. E m te ap travay, bon, tout kote m pase, m te toujou still vle ap travay. Mwen vle ke pou tout moun konnen sa klèman. Mwen reprezantan ayisyen yo isit la, sitou pou moun k ap joure m nan non konsila ayisyen an. So, mwen pa yon ajan konsila ayisyen an. So, mwen jis yon jèn politisyen epi ki vle ede popilasyon m, epi dja mwen kore l. Men la, men travay mwen fè a, men la, men sa li ye. Ou wè sa la? Tout dokiman sa yo, mwen chita avèk patwon yo ki genyen dè milye de Ayisyen k ap travay ansanm avèk yo, k ap travay nan jaden, ki pa gen kòb, ki pa gen ase de mwayen pou yo kapab fè dokiman, ki pa gen kòb pou yo fè yon paspò 200 dola. Kisa m di? Mwen mande pou yo prete Ayisyen yo k ap travay avèk yo kòb pou yo fè paspò yo, epi y a touche yo al paso. Sa vle di al paso vle di y a touche yo, detanzantan y a pran yon ti bagay sou yo atake yo fin peye yo. Sinon, a 200 dola ameriken, yon moun k ap travay nan jaden isit la Repiblik Dominikèn p ap janm ka, a 200 dola ameriken, yo p ap janm ka fè yon paspò. Mwen pa antre nan konplo konsila ayisyen. So, m pa gen okenn, m pa travay konsil. Dayè m pa travay nan konsil la. E si pas 200 dola ameriken nou wè m pran nan men nou an, mwen pa jwenn ladan l. Yo pa ban m ladan l. M pa vle kòmsi pou moun ap derespekte m yon fason e pou fè konprann ke dja e ap joure m pou konsil ayisyen. Lè nou wè m ale nan lopital, yo rele m. Mwen ale m al depanse yon 20 mil peso, yon 30 mil pesos. Lè m ale nan yon kote, nan yon zòn, se pa kòb leta. M pa gen kòb leta nan men m pou m fè sa. Mwen travay tanke yon sèvitè de Dye, yon jèn politisyen ki vle ede popilasyon. Sa fè m mal lè m wè sitiyasyon nou ap pase mal. So m pa gen yon konsil ayisyen k ap voye yon voum kòb ban mwen oubyen lajan ban mwen pou m kapab fè sa m ap fè a. Non ditou pa. Mwen fè yo avèk fon pa m, sa Bondye ban mwen. So, lè nou tande gen yon konfli nan yon zòn, mwen debake avèk yon 30 polisye, yon 4 polisye, lè gen goumen avèk Ayisyen, avèk Dominiken, mwen ale m al pote apui m. Si gen pou m dedomaje Dominiken yo, lè Ayisyen yo fè yon bagay, si gen pou m peye yon kòb, mwen peye l. Se pa gouvènman k ban m kòb sa yo. So pran video m nan, nou mèt ale avè l kote nou vle. M ap al mete l sou entènèt, n ap konnen l. So m pa gen leta k ap ban m kòb. So yon sitwayen pa bezwen, ou pa bezwen ni prezidan, ni sòta, ou pa bezwen anyen pou ta ede peyi w. So ou ka ede tout moun ki renmen peyi w, an nou travay, an nou mete men ansanm pou nou travay, nou chak ap fè yon bagay, epi dja, n ap rive, n ap rive, n ap rive vè lavan. Peyi a bezwen de jan ki pa bezwen di yo prezidan sèlman pou yo ede Ayisyen, pou yo ede Ayiti. So, an nou etire egoyis lakay nou, an nou etire san kriminèl lakay nou, epi pou nou kapab fè yon sèl, menm jan Desalin te di l, l'union fait la force, epi pou nou kapab avanse. Se tou sa m te gen pou m di nou, mèsi, à la prochaine. E m ap di nou sa, e swiv chanèl mwen an, epi n ap kapab wè kèlke ide. Mwen gen yon videyo sitou mwen gen pou m fè pa twò lontan, pou m ki pral pale de kòman peyi Dayiti kapab jwenn yon devlopman. Mèsi anpil. Sa l ap enpòtan pou tout moun tande l.